Zami ki wo, ekip an pale ki wa kontan entre la kaya pou pote pou ti koze. Je di an nou val koze ansam si yon ewe ke nou tout toujwa fe. An pil nan nou, toujwa apre le goup la kaya nou, mouvment. Sa ke nou ba kone, goup la, dwe pote non pawas kote la vive la. Donk, goup la se yon entite an den mouvment. Se ansam de goup yo, ki forme mouvment ki wo da iti. Donk, keke sa diosez koto ya, Gonaive, Enche, Folibete, nou jus se yon diosez. Nou pa ka mouvment. Nou se mouvment ki wo nan diosez Folibete. Alors, sou nan pawas Saint-Joseph, ou se goup ki wo pawas Saint-Joseph. Paske nan gran prinsip page 4, li di nou konsa ke goup la de pote non pawas kote li soti ya, ou bien chapelle la, ou bien non lokalite kote la vive la. Ki donk, zami ki wo, an nou korije sa ansam pou sa pa arrive. Nou te kontant pote pou ou jodi ya ti koze. Nap kwaze nan yon lot video.